Nan lepòk Carter t ap pale dwa de lòm e pou rale greenback, Jean-Claude Duvalier, prezidan avi, deklare li gen yon lòt kado pou pèp lan, le janklodism. Wi, sa vle di, l ap fè yon bèbèl ekonomik gras a lajan letranje pral ponpe ba li, epi l ap sispann kraze brize moun nan peyi a. Bèbèl ekonomik lan pòte plis grangou ak plis lamizè pou pèp lan. Yon gwoup atis, jounalis ak travayè sendika deside y ap fè tankou si yo te kwè nan afè sispann kraze brize a. Nan pami moun sa yo, nèg Radyo Ayiti yo kòmanse fè emisyon kreyòl avèk nouvèl moun pa janm manke tande nan peyi a. Radio Haïti Inter. Gen la aktyèlman kèk eleman nan ekip redaksyon enfòmasyon Radyo Ayiti a. Se konsa la a gen Henry Alphonse ki te repòtè nan radyo a. Dèyè m nan gen Liliane Pierre Paul avèk Konpè Filo ki te de repòtè, animatè yon jounal ki te pi popilè, ki te fèt a 9 è di swa nan radyo a, an kreyòl. Enben, fòk ou pa bliye tou, fò pa bliye tèt ou, redaktè an chèf Harold Isaac. Mèsi Filo. Non, natirèlman manke, majorite a manke, manke Jean Dominique ki te konn bay kontribisyon de tanzantan a sal dè nouvèl la, manke Michel Montas, manke Jacques Price, Jacques Jean Baptiste avèk Jiji Dominique Jean Louis. Li fè egzakteman 9 è nan Studio Bleu Radio Haïti Inter. Nou di tout moun bonswa. Nan aktyalite entènasyonal la dabò anvan nou antre lakay pa nou, maten an nan Paragwe yo fann fwa ansyen diktatè fachis peyi Nikaragwa Anastasio Somoza Debayle. E se avèk pèl yo ranmase l daprè sa yo di, yo fann fwa li a 54 an, alòske pa bò isit ann Ayiti n ap fete 45 yèm anivèsè Radyo Ayiti Entè. Nan Amerik Latin nan toujou, nan Salvadò sitiyasyon an mangonmen, sanble ke Ameriken gen entansyon pou l entèveni, e fòs demokratik nan tout peyi yo, yo kont afè entèvansyon ameriken nan zafè bagay k ap pase andedan Salvadò. Nan aktyalite lakay pa nou, Renault sanble kounye a fin piye min boksit ki genyen nan Miragwàn nan. Toujou e ankò siklòn Alèn nan Jeremi maten an, gen yon foul moun grangou ki anvayi depo sinistre ki genyen nan Jeremi yo, lapolis tire anlè pou l te kapab epapiye foul sa. E kounye a Filo pral ba w detay sou afè de lanmò kouman Somoza mouri nan Paragwe, epi tou l ap tou pale w de fèt Radyo Ayiti jodi a ke pèp ayisyen ap fete nan peyi a. Enben wi Liliane, jodi a pèp ayisyen fete 54 yèm anivèsè li. Non, se, kòman m ta di la, lanmò Somoza. Sa vle di, Radyo Ayiti, menm jou sa a, menm jou Somoza mouri a, l ap fete 45 yèm anivèsè li. Se sa m te vle di, epi bon, bouch mwen chape. Bon, apre ke mesye Fransadinis yo fin kraze kannkès, fin fann fwa Somoza la a, ou konprann, yo retire l sou pouvwa, jodi a l twouve l mouri. Enben, pèp nan Amerik Latin avèk pèp nan Karayib la, yo di ke se pa yon sèl diktatè konsa k pral tonbe, men gen anpil lòt machwè won k pral tonbe. Sa vle di, kon di pwovèb la di, lè w bab kanmarad ou pran dife, se mete pa w alatranp. Se konsa ke mesye yo pale. Ou konnen, bon, te gen Bokassa, bò zòn Afrik, te gen lòt kote ankò. Te gen Cha Diran. Te gen Cha Diran, ou konprann? Bon, mesye sa yo fin ale. Gen lòt tou, vwala, gen lòt toujou, mesye yo di, ki pral tonbe. Sa vle di ke lòt machwè won pral tonbe. Lè w di machwè won, sa vle di gon lòt vwazen k pral tonbe. Se konsa ke kesyon an fin pale. Bon, gon lòt tit ke w bliye bay, Liliane, sa fè de depotwa pwazon, bagay toksik ke mesye yo ta pral, dechè toksik ke mesye yo ta pral enstale bò zòn Nòdwès la konsa. E bagay sa a, nou va genyen pou n retounen sou li nan pwochen jounal ke nou va genyen, paske nou kwè ke n ap gen plis detay pou n ka pale de bagay sa a. Sanble gen kèk gwo, gwo chabrak nan peyi a ki sanble mele nan zafè sa a, ki gentan pran lajan nan men yon seri de endistriyèl ameriken pou yo bay peyi a kòm depotwa, kwè Filo sot di nou. Mwa de novanm 1980, eleksyon prezidan ameriken Reagan. 3 semèn potko fin pase, men deklarasyon kolonèl Jean Valmé, chèf lapolis. Le quartier général du département de la police de Port-au-Prince informe que des agitateurs tant nationaux qu'internationaux d'obédience communiste. liés à des médias, se sont livrés depuis quelques mois à des activités subversives, tant à la capitale que dans certaines villes de province, en vue de créer un climat propice à la perpétration d'actes terroristes et criminels. Duvalier ak bann malfektè l yo deside kraze brize tout moun ki te leve tèt pou fè bèl pawòl pale ann Ayiti. Tonton Makout ak lame pran daso Radyo Ayiti ak lòt de estasyon radyo. Yo fè dappiyanp sou Pierre Cliton, nèg ki konn fè bon kout plim sou jounal, lè frè Era, Konpè Plim, Mèt Grégoire Eugène, chèf pati politik, de pitit Sylvio Claude yo voye al jwenn papa yo ki te deja nan prizon, Joseph Lafontant, Marcus Garcia, espikè radyo, fò se bravo pou bat pou li lè l ap pale, Michèle Montas, madan Jean Dominique, jounalis ki konn ekri koze sou la, Yves Richard, chèf sendika, Richard Brisson, gwo aktè ak espikè radyo, ti frè Liliane Pierre Paul ak yon bann ak yon pakèt lòt kretyen vivan. Jean Dominique ak Abel Cangé gentan foure kò yo nan anbasad Venezwela. Yo voye enpe moun nan egzil, lòt yo rete nan prizon. Tonton Makout jwenn yon bon biznis, yo tou pwofite kòmanse vann kasèt ak vwa Konpè Filo ke yo menm menm te sòti arete epi voye aletranje. Yon bon gwoup nan ekip Radyo Ayiti an, sou chimen legzil, ateri Karakas. Avè Jackson, nou tout ki la a, mòn lavil anfas nou, kote tout powèt, tout gran mesye entèlektyèl yo ap chante, ou konprann, nan Amerik Latin nan, paske Karakas dèyè do nou, ki pa pou nou. Men se mòn lavil la ki pou nou. Nou menm atis, powèt, nou menm ki renmen peyi a. Bon, nou t ap fè yon travay ke, yon travay pou nou denonse tout bagay malpwòpte ke Jean-Claude Duvalier t ap fè bagay sa yo. Le 28 novanm, Baya, Lafontan, Luc Désir, tout komokyè l yo debake avèk lapolis politik. Kouman rele nonm nan ankò, Liliane? Ou vle pale de kiyès la? Jean Valmé? Jean Valmé, avèk tout klik li yo. Epi yo fout nou deyò. 28 novanm, yo kaba avèk Radyo Ayiti. Yo kaba avèk ekip jèn sa a ki te trè dinamik, ki t ap mache nan tout rekwen pwovens, nan tout kote, ale chèche enfòmasyon, denonse tout bagay ki mal ki nan peyi a, afè de Ayisyen k ap pati kite peyi a, e ap pran ti bato, fè boat people, al chèche lavi nan lòt peyi moun. E jèn sa yo ki te devwe yo, paske yo pa t vle pran lajan nan men gouvènman, yo pa t dè kowonpi, yo te la, yo t ap travay, e sa yo te fè, se de li yo te viv, e yo te ap travay seryezman pou yo te wè pou peyi a te ka avanse nan domèn demokrasi a. E se konsa, 28 novanm, gouvènman an pa t kapab ankò, paske li te rive obò sa yo rele obò gout la. Li te wè si bagay sa kontinye, pèp la ap leve kanpe pou l poze l kèk kesyon. Alò, li fèmen bouch Radyo Ayiti. Men yon sèl kesyon n ap poze, èske lè yo fèmen Radyo Ayiti a, èske pèp la li menm l ap sispann poze kesyon, èske l ap sispann pou l ap fè revandikasyon ke l t ap fè? Malgre lamitye ak bon jès anpil zanmi ak frè venezwelyen ak latino-ameriken, yo pa rive travay ni foure kò yo nan dewoulman vil sa a. Genyen ladan yo ki oblije al viv nan bèlè Karakas, kote ki pa manke malgre gwo bilding. Nou te konn di tout sa k entèdi yo. Se sa ki fè jodi a nou twouve nou ann egzil, nou twouve nou separe de fanmi nou, yo dechire nou nan tè sa a kote nou fèt la, tè ke zansèt nou yo mouri kite pou nou, ke nou pa t janm deside pou nou te kite, ki fè jounen jodi a, apre Kiraso, nou twouve nou nan Karakas, e nou poko konnen jous ki bò pelerinaj sa a ap mennen nou, paske kounye a nou chaje avèk pwoblèm nan Karakas. Dyalòg ke n te kòmanse ak pèp la, Duvalier pa kab koupe l, ni l pa ka kraze l. Duvalier mete n deyò, men pèp la sere nou anndan kè l. Pifò nan gwoup egzile 28 novanm yo ak tout ekip Radyo Ayiti an pati al Kanada. Sèl Abel Cangé ki te oblije rete bare ak lanmò pita isit nan Karakas.